Pou doktè pedyat yo toujou sou men yo epi pataje lide yo ak rechèch yo, Sosyete Ayisyèn Pedyatri reyini yo chak 2 zan depi 30 an. Sa louvri je sou lakin ki gen pou konble, pa egzanp nan tretman maladi manch long, maladi kwonik timoun yo. Sa montre pwogrè ki fèt yo tou. Nou wè ke gen anpil mank de resous imèn. Pa egzanp, timoun sa yo, ase souvan, yo bezwen yon akonpayman psikolojik. E nan lopital yo, nan lekòl yo, nou pa genyen de psikològ ki atache a sèvis sa yo. Se de timoun ki, pafwa, yo gen de sekèl, ki mande fizyoterapi, ki mande reyabilitasyon. E nan sèvis piblik nou yo, nou pa genyen jan de pèsonèl sa yo pou ki ta pèmèt nou pran timoun sa yo mye an chaj. Men an menm tan tou, gen de avanse ki fèt, an patikilye nan priz an chaj sida. Pa egzanp, jodi an, yo kapab pran timoun sa yo an chaj. Nou gen plizyè sant ki asire swen yo. E nou gen anpil timoun ki sou tretman. Nou gen de timoun ki te vrèman vini avèk dè zeta grabatè e ki jodi an kapab rekòmanse lekòl. E nou gen menm gen de timoun ki o nivo inivèsitè aktyèlman. Gen anviwon 150, 200 pedyat nan Pòtoprens. Nan rès peyi a, prèske pa gen pedyat. Men plen timoun toupatou ki bezwen on swen kalite tou. Menm jan ke genyen yon ekòl pou dè enfimyè an jinekoloji obstetrik, ok, nou eseye wè, nou an diskisyon tou pou wè èske nou kapab genyen yon ekòl denfimyè ki kapab genyen dè enfimyè espesyalize an pedyatri, se ki kapab pèmèt nou avèk pedyat yo wè si nou kapab kouvri ansanm de teritwa nasyonal lan de fason aske timoun yo, yo gen dè swen de kalite. Lòt jefò k ap mache, se apwòch trètman malnitrisyon an. Maladi sa a k ap malmennen anpil timoun nan peyi a, sitou sa k pa gen gwo mwayen yo. Metòd PCMA, priz an chaj kominotè malnitrisyon egi a, gen anpil avantaj. Metòd sa, kisa li fè? Diferans ke l genyen an, se te ke avan, tout timoun yo te konn ret lopital. Sa di lopital, tout fanmi an paralize. Nou gon manman ki ret lopital, si l te gen lòt timoun, yo pa ka pran swen yo, mete yo ka vwazinaj, y ap depanse kòb fòk manman manje, fòk timoun nan pran swen. Avèk nouvo metòd sa, kiman li fè? Manman an sèlman, se vizit ke l gen nan sant sante chak semèn. Chak semèn, li retounen nan sant sante an, yo egzamine timoun nan, yo peze l, yo mezire l, yo trete pwoblèm ke li genyen an, answit ke nou ba li pwodui ki pou trete malnitrisyon nan. Yon trètman ki ap bay bon rezilta, se sa k itilize medikaman ki abaz pistach la. Keseswa Plumpy'Nut la ki pwodui an Frans, keseswa sa k pwodui ann Ayiti an sou non medikaman ba. 2 semèn pa pase, timoun nan gentan reprann li. Remèd sa a fòtifye avèk miltivitamin, avèk minero. Efè l tèlman rapid, paran yo rele l manje mirak. Vaksen ka anpeche on moun kokobe tout rès vi l, jis kèk ti gout. Sa sove lavi timoun ki kandida pou mouri pa bann pa pakèt yo. Kanpay vaksinasyon yo trase on bon wout. Se atò apre pou sektè medikal la kenbe la ak timoun yo, vaksinen yo depi yo fèk parèt. Nou kòmanse vaksinen timoun yo depi lanesans avèk BCG a kont tibèkiloz. Nou kouvri yo egalman tou pou polyo. E de 2 a 2 mwa, 4 mwa e 6 mwa, nou fè kouvèti difteri, tetanos, koklich e polyo. A 9 mwa, nou kouvri yo pou woujòl, ki se yon maladi kanmenm trè grav pa konplikasyon li sitou. E a 1 an, nou fè yon vaksen ke yo rele RR. RR lan, se woujòl e ribeyòl. Timoun yo revandike tout enpòtans yo nan sosyete a. Pèmèt ke yo ta gen aksè a tout sèvis de baz yo, sitou lasante, se yon siy ki ta ale nan lojik sa a.